Toujours plus nombreux à nous écouter, merci et bonne fête. Yow, Bobby and Well, a Maxi Dread ki la. An nou ale amize, an nou ale pran nou pye. Moto doudou, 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 doudou. Apre sa, nou ke fè lanmou. Yes I, sa k pase? N ap boule, big up tout moun Miami Massive dem. Ak Solan Boy ki la, Maxi Dread live and direct. Yes, Hey, yo, Groove Motion, à Montréal. Là, c'est I tell you, say so for the better emotion, yeah, man. Je ne cherche rien de nouveau et je continue mon combat. Je me suis habitué aux coups bas, je ne saurais trouver les mots pour vous dire que le monde ne tourne pas. J'éprouve de la crainte pour nos enfants. What a blessing today. Check it, Groove Motion. Ah oui, Zaga, oui, zaga, oui, zang. Motion, you got to This go. is Beenie Man representing from Groove Motion. Oh Lord, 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 Lord. Play music for all Canadian. Yeah, yeah, Lord, yeah, yeah, yeah. Done. Beenie Gonna Man, hold Zaga. on. Hold on to my love. What's up, you guys? It's your girl Saskia Sky, and I'm here with Bobby X and Will, le show le plus chaud. Tu comprends? Yeah, yeah! Ou branche, baz. Ou konn sa l ye. Si w pa branche show sa, ou pa gen lòt, fòk ou raz. Ou konn show sa, nèg yo pale fransè, yo pale kreyòl, anglè menm, yo ka fè plizyè fraz. Tin Koudji, ou branche Tropical DJ. Salut, c'est Clarisse. Je vous invite à découvrir mon premier single, Celle-là, en intégralité sur Groove Motion. Bisous. Mouah. Pa twò lontan, nou la y ap panse a yon lanmou konplè. Foto nou de te parèt an premye. Yeah. Wesh, wesh, wesh. Toi-même, tu sais, ou ja konèt. On est sur Groove Motion, Radio-Canada. Vous écoutez le show le plus chaud des shows avec Bobby X et Will, co-host Edna la DS SS. En fait, ce soir, en fait, moi, en fait, je suis Bobby X. Finalement, pour ce soir, je suis Bobby X. Ouais, c'est pas pour eux, mais en fait, finalement, pour ce soir, je suis Bobby X. Ouais, d'habitude, je suis Bobby Pascal. Alors voilà, Will, c'est comment tu vas ce matin, ça va ? Ah, ça va très bien, Bobby. Salut à tous et à toutes. Bienvenue sur Groove Motion Radio Canada. C'est votre rendez-vous tous les vendredis. Belle façon de commencer le week-end avec Bobby X et Will et avec notre co-host, Edna. Edna, what's going on? Nothing. Like always, I'm excited. It's Friday. And then, you guys noticed, it's Black History Month. Uh-oh. Yes, yes. I'm all ready for the month. How you guys doing today? We're pretty good. We're pretty good. I heard tonight we're gonna have like some great shows. We see Edna. You know what? I'm ready, I'm Do you mind sending them so they could see, you know what I'm saying, this nice, you know, African flavor that you have? Huh? You have to keep them watching. Later. It's too early? Yeah. What if we run out of power or something? Even better, I'll get to wear it again. Oh, yeah, yeah, man. I mean, we want to say big up to everybody watching the show on Facebook. Big up to all the fans. And tonight, and you could see we have the show manager with us tonight, live right behind us. We have Mackenzie Michel. And we're going to make sure Mackenzie Michel has a mic in a few minutes. But tonight, we have two guests tonight. We have Mr. Kweku in the house. Mr. Kweku is going to talk to us about Afri Coco. And no, I know the Haitians probably like, you know what? All the Americans, we're gonna get into that. We're gonna get into that when Kweku And the Americans, hey. Well, you know what? Let's give a great, you know, shout out to all the people watching the show right now. We have my niece, Ketsia Paul. We have my cousin live from Haiti watching us. Big up, big up, Fred. Big up, big up to you. Big up to all the fans and all the private groups on Facebook. We're asking you guys to continue to share this show, like our show, give us some hearts, donnez-nous des cœurs, comme on dit en français, donnez-nous des cœurs. Alors voilà, ça c'est le show le plus chaud avec Bobby X et Will, co-host, la DSSS. Et puis avec nous, le manager du show, Mackenzie, right behind us. We'll be right back, Will. Et il faut dire aussi, vous pouvez aller sur le page de la station, c'est groovemotion.com, groovemotion.com. Et aussi, nous avons une application, l'appli est déjà disponible. Vous pouvez télécharger l'application de Groove Motion pour écouter Bobby X et Will sur Groove Motion. Il faut dire, nous avons beaucoup d'émissions toute la semaine pour vous. C'est pas seulement Bobby X et Will, il y a beaucoup d'émissions sur la station. On a quelque chose pour tout le monde. Il faut écouter Groove Motion Radio-Canada. Big up, big up. Laisse ça rouler, Tima, de la bonne musique. Dans quelques minutes avec nous, Monsieur Kweku live. Pozisyon, sitou si ou panse ke.